Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? M espere nou anfòm, m ta swete nou toujou anfòm. Mèsi ak chak grenn moun ki ban m yon grenn abòne, yon grenn like, yon grenn pataje. M ap travay pou ou, Justin TV. Bonjou, bonswa la famiy, avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Jodi a se lendi, lendi 7 novanm 2022. Nan 13 jou ankò, se sera Le mondial, la coupe du monde. Donk nou pral enterese nou enpe plis a aktyalite foutbalistik paske pral gen yon mwa plezi foutbòl. Men konsa tou nou ta kapab di pèn nan, doulè Ayiti, enben poko rezoud. Nou poko geri plè Ayiti an paske bagay yo vreman grav nan peyi Dayiti. Mwa sa m'intéresse pas. Sa ki enterese m, m ta kapab di se Ti koze peyi Dayiti. Pwoblèm peyi Dayiti. Soufrans peyi Dayiti. Mwen vini maten an la avèk kelke analiz e nou pote ba ou tou kelke enfòmasyon. N ap kòmanse dabò avèk yon nòt ki sòti pa bò kote Youri Latortue. Youri Latortue aprè yo fin pran sanksyon kont li nan peyi Kanada, peyi Etazini, li mete yon nòt deyò pou eksplike kisa. Ann al nan nòt sa. Nòt la di a se que la question intéresse. Suite à des allégations graves présentées par des compatriotes à certaines instances canadiennes et américaines, ces deux pays ont adopté contre moi des sanctions financières. Aussi, pour éviter de nuire au fonctionnement de toute entreprise commerciale auquel je suis affilié et par considération de leur clientèle, autant que mes partenaires, j'ai décidé, le temps de ma défense et de me retirer de toute activité commerciale, notamment agro-industrielle de production nationale auquel je m'adonnais jusqu'ici. Je prends l'engagement de combattre ces allégations dont je suis victime et continuerai à appuyer les efforts du Parti Haïti en Action en vue de la défense des intérêts du pays, en m'obligeant à modifier mon emploi du temps. Toutefois, j'estime de mon devoir d'annoncer publiquement que je suis d'ores et déjà disponible à recevoir les évidences retenues contre moi. Des années de rumeurs et d'abus diffamatoires sans aucune preuve doivent finalement être confrontées pour que ma crédibilité et mon honneur soient rétablis. Alò, se yon avi ki sòti nan dat 6 novanm 2022. Youri Latortue a di sa. Li retire kò l pou le moman nan zafè biznès paske e se le tan pou l pran defans li. Se le tan pou panse ou pou koupe kou ak yon seri de pawòl k ap pale kòm kwa mwa je suis dealer, je suis e kelken ki antre nan lojik blanchiman. Non, je suis pas comme ça. Je suis un ancien sénateur. Je suis un politicien. Yon moun ki ap batay pou rive sa l ye a. Pa gen pwoblèm. Depi dèzane, gen anpil pawòl k ap pale kòm kwa mesye sa yo ta nan dwòg, mesye sa yo ta nan bagay ki sal. Men, Youri Latortue ale jiskobou. E il veut se défendre jiskobou. Paske tout sa k ap di yo la, daprè Youri Latortue, se nan pèspektiv pou kapab sal imaj li. Men ekoute, yo te pale nan radyo. Joseph Lambert te fè konnen ke Madam Sizann, wè, te di l konsa l ap fè l peye pou yon enpètinans grav. Eske je peux considérer ça comme yon sòt de parad? Men ekoute, pa bliye, moun sa yo se sou moun yo ye. Moun peyi blan sa yo. Mwen chak tan m ap pale de ameriken, chak tan m ap pale de moun oksidantal sa yo, toujou gon seri de moun k ap di m, a, ou prale twò fò bagay sa yo. M pa gen viza ameriken, m pa gen viza Lafrans, m pa gen viza Kanada. Ok? Sa pou m peze a fò m peze l. Ban m di nou yon bagay. Tann dat gang ap chawaye kò yo nan peyi a la. Gang politik, gang tout kote. Mwen m dakò, y ap bay nèg sanksyon. Men, gen madanm gang la, kòmanse voye yo tounen ba yo. Gen gwo mezi pou nou pran la, pou nou kapab afebli yon seri de nèg. Kòmsi pou yon peyi anba bouch ou a la, men sa w ap fè l. Gade pou w wè. Nou achte bagay nan men w, men sa w ba nou kòm cha. Bon yo wè, nèg yo kòmanse ap depatcha yo. TT, fò m di w byen, nèg yo ap depatcha cha yo. Ou genlè pa konn sa k rele je 9 lan, TT. Monchè o! Paske m te wè w fè yon tweet pou di, o cha yo pa gen anyen. Zanmi m, ret trankil tande frè m. Ret trankil. Ou wè nèg sa yo k rele je 9 lan? Se blan an. Se nèg ki konn batay. Paske mwen m pa konprann anyen. Nèg yo, yo pa pè Ayisyen parèy yo. Donk se pou m di nou ke jan de sanksyon sa yo, yo peze. Yo fè pwa nan balans lan. Paske se menm ekip la. Ou konn kilè sanksyon sa yo, yo t ap fè efè? E si Kanada, Etazini sanksyone yon moun tankou m? Se piwèt k ap fèt, kite nèg yo bay pitit yo presyon. Men ekoute Youri Latortue, moi je pense que menm si se presyon ou pa, Youri Lambert et d'autres personnalités, sa ap fè efè sou nou. Nou konn kòman? Fò n rive nan yon moman, nou menm lidè politik, pou nou pa ouvè ankenn brèch bay blan. Tout moun ap wè blan se bezwen n bezwen vin ouvè le kò par la fòs. Èske nou konprann? Lè nou nan yon lojik pou n di bon, n ap ret nan peyi nou, n ap kite madanm nou nan peyi nou, nou p ap tèlman bezwen viza blan, nou p ap tèlman bezwen pati, lè sa blan pral achte figi nou. Ou wè la a? Si m fon mwa lage nan dègonn blan an w ap wè y ap rele m y ap ban m viza. Epi lè yo fin ban m viza a, kòm tout moun konnen m gen viza, epi si m kontinye ap pale mal, y ap cancel li. Èske n pa konprann? Kounye a la a, kòm m deja konnen kòman yo ye, si yo rele m yo ban mwen l, m ap tou di nou konsa, m ap kontinye pale nou mal. Nou mèt koupe l depi lè n ap ban mwen l lan. Èske nou konprann? Men nèg isi frè m, humm, m pa konn si se espri kolon an ki nan tèt yo, se sa k fè yo toujou ap maltrete ti pèp la konsa epi an retou, blan an ap imilye yo. Donk, Youri Latortue, li pran yon rekil, men li pa pran yon rekil nan politik, nan kesyon biznis, li pran yon rekil. Men èske nan kad rekil sa Youri ap jwenn elan pou kapab avanse? Nou te tande dè le premye jou lè reyaksyon de Youri Latortue, Joseph Lambert sou Scoop FM nan kad emisyon Haiti Deba. E Lambert ki dizè a madam Sison oubyen ak ekip administrasyon amerikèn nan qu'elles aillent se faire foutre. Se yon bagay ki pat twò peze antouka sou Joseph Lambert. N ap fon chavire sou fineray Mikaben. Se yon dènye omaj. M panse ke anpil moun te fè deplasman an pou te kapab al asiste ak fineray sila. E m p ap janm sispann pale byen de Mikaben. Paske Mikaben se un artiste que j'adore. Mikaben se yon nèg ki trè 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 subliminal. Mikaben se yon artiste kèlkeswa kote l pase li toujou prè pou epole d'autres artistes, prè pou epole anpil moun. C'est un homme généreux. Se sa k fè mwen menm Kèlkeswa kote m rive m ap toujou pale byen de Mikaben paske gen anpil atis ki yo menm ebyen pa t janm konprann nivo Mikaben nan. Mikaben mouri, Mikaben te genyen 61 ka. Sa vle di 61 mil moun ki t ap swiv li. O pwen ke te genyen konparezon antre Mikaben e Izo Vilaj de Dye an tèm dabone. Se pa an tèm de kapasite artistik. Izo 71, Mikaben 61. Aprè lamò, anpil moun plenyen. Mikaben pase a 100 ka. Lè l vin defen, li fè 100 ka. Paj Facebook la monte tou. E m te kontan wè anpil moun ki fè deplasman. M te kontan wè fanmi Mikaben, madanm Mikaben, pitit Mikaben ki t ap pale. M te kontan wè Carel Pèdre ki li menm te fè yon bèl diskou nan okazyon sa a. Pitit Lyonel Benjamin, Carel Pèdre. Carel Pèdre ki se mèt mò. Konprann? M te kontan wè Tony Mix tou ki pa t genyen teni vestimantè pou okazyon an paske ou pa ka pral nan yon fineray ou pran yon bagay wouj ou mete anba vès ou, yon mayo wouj ou mete anba vès ou epi w kanpe nan mitan tout moun. Tout moun an blan, ou menm ou mete kostim nwa sou ou. M te kontan wè le chanteur de Disip, Gazzman ki te la tou. Nèg yo ti jan pa t antre nan prensip la paske anpil moun te an blan. J'ai eu la chance d'écouter le fils de Mikaben. Bonsoir tout le monde. Bonsoir. Je voulais vous remercier pour toutes les marques de sympathie. C'est un coup dur pour ma famille et moi. Il était toujours heureux, il souriait, il riait, il faisait toujours des blagues. Je voulais aussi dire que un de mes plans, c'est de faire une fondation au nom de Mikaben. Je voudrais aussi que tous ces projets continuent parce qu'il avait beaucoup de projets et beaucoup de projets. Je me souviens une fois, on était en Haïti ensemble, chez Mamiline, et il a demandé à la servante d'aller acheter du thym pour lui. Et puis la servante est revenue, et puis elle a dit, pa gen ten. Et puis mon papa a dit, pa gen ten, gad on tenten. Je sais qu'il va nous manquer tous. Et je voulais remercier ma famille et tout le monde qui est ici. Merci d'être venu pour mon papa. Je vous aime. J'ai eu la chance de regarder pas mal de personnes. J'ai eu la chance d'écouter le père de Mikaben. J'ai eu la chance de regarder toute la famille, ainsi que Carel Pèdre, le frère de Mikaben. Et c'était un dernier hommage. Se konsa yo rann moun omaj. On n'était pas là pour pleurer, men moun yo te la jisteman pou te kapab souri nan yon dènye elan de senpati, de solidarite. On s'épaule, on se soutient, on sourit ensemble. Epi, Mikaben ale. Tout lòt moun yo prale. Anpil lòt prale. Èske nou konprann? Paske ankenn nan nou p ap rete. Nou tout prale. E nou oblije ale konsa. M ap kite nou sou nòt sa a paske vini m pral vini la. Nou pral atake anpil gwo dosye. E gen anpil gwo dosye pou nou pale. Nou pral fon pase aviyasyon. N ap fon pase nan Pòtoprens. N ap fon pase ti plas Kazo. N ap fon pase Kara 2 pou nou pote dosye ba ou. Merci la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mwen di ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!